Zanmi mwen nan Jezi Kris, mwen salye w. Se pou mwen yon privilèj pou m kapab rantre lakay ou, pou mwen kapab pataje ansanm avèk ou videyo sa. Se yon videyo ki kapab de gran itilite pou lavi w. De kisa ke nou pral pale jodi a? Nòmalman, nou ap gen yon seri de videyo ki kapab 5 videyo. E nan 5 videyo sa kote ke nou pral pale kòman ke ou kapab kreye yon biznis. E rezon ki fè ke nou rantre nan objektif, nou rantre nan ide kreye de videyo pou nou kapab pale e pou nou kapab montre kòman yon moun kapab kreye yon biznis, se paske nou rann kont e ke nou, les Haïtiens, majorite nan nou menm, nou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. E nan sitiyasyon difisil ke nou ye, anpil fwa nou konn konprann ke se pandan ke nou ap mache e ke n ap mete tèt nou atè epi pou nou kapab jwenn yon bout sak lajan, epi apati de la, ou tou gran nèg. Donk pratikman moun pa gran nèg konsa. Donk moun gran nèg se lè ke yo kreye biznis. Byen ke gen yon pawòl yo di ke an Ayiti, yo di ke Ayisyen egoyis anpil. Men m ap di non, se pa tout Ayisyen ki egoyis. Paske se pa tout Ayisyen ki egoyis, paske nòmalman nou jwenn anpil, anpil, anpil antreprenè, moun ki gen siksè e ki ap pataje de videyo ansanm avèk nou ki pèmèt, ki montre ke anpil nan nou menm kopye de yo menm tou, e pou nou kapab avanse nan biznis ke nou menm nou kreye. Pa egzanp, ou kapab pran Johnson Napoléon, ou kapab pran James, tout tan tou li pale tou, ou kapab pran Etzer Emile, ou kapab pran Wood, ki se jèn ayisyen ki envante mak sa, Elite, yon smartphone. Donk, plis yon pakèt lòt moun toujou, Bello Mike, donk, ki se kreyatè oubyen sila ki envante solo band. Donk, se ke se yon pakèt moun, ou wè sa m di w lan, ki rive kichòy epi ki ap pataje ide yo ansanm avèk kominote ayisyen an e pou nou kapab ale vè lavan. Non sèlman yo pataje dè ide dantreprenarya avèk ayisyen, men avèk dè etranje tou. Men, jodi an, nan videyo sa, l ap kout anpil paske se yon entwodiksyon e paske nòmalman, gen yon bagay ke premye bagay ki pase nan lavi nou, Ayisyen, nou prefere ale kay moun, epi pandan n rive kay moun nan, nou pale, nou ba l blag, tou sa. Ò, pandan ke n ap bay moun nan blag, tan sa se yon tan ke n ap pèdi. E nòmalman, gen yon pwovèb ki di, tan ke ou pèdi, ou p ap janm jwenn li ankò. E fòk nou ta byen jere tan nou de fason pou nou kapab kreye richès. E yon moun pa kapab kreye richès si toutfwa ke li pa gen yon bagay ke l ap rantre, pa gen kote ke l ap rantre lajan. Men majorite nou menm Ayisyen, bon, pa gen pwoblèm, e nou kapab leve jodi an, nou, yon moun ba nou yon plat manje, nou satisfè avèk plat manje an, epi demen nou fè l yon lòt kote, apre demen, se pa nou tout, men an grann pati. Donk, pratikman, se pa sa ke m vin ansenye w. Men m vin ansenye w ke ou kapab kreye biznis. Men, anvan ke nou rantre nan videyo biznis yo, men nou dwe pale avèk ou pou w kapab fè yon chanjman de mantalite. Paske anpil nan nou menm nou bezwen anpil lajan pou nou kreye biznis. Gen nan nou menm ki di yo bezwen 10 000 dola, gen nan nou menm ki di yo bezwen 5 000 dola, 6 000 dola, 3 000 dola. Se pa konsa. Donk, pratikman, si nou ta vle fè yon ti dyalòg rapidman san ke nou poko pale de biznis ke w kapab kreye, menm yon moun ki fè w kado 100 dola, li ba w posiblite pou kreye yon biznis. Paske kreye yon biznis, se pa kantite lajan, men w bezwen dè zide. Men mwen menm, sa ke m pral pataje avèk ou, se dè zide ke w kapab devlope epi pou w kapab kreye richès. Paske ou kapab nan inivèsite, ou kapab nan lekòl klasik, ou kapab se yon timoun, men pratikman dèke w gen posiblite pou w kapab rantre lajan, donk ou se yon moun ki sijè pou gran nèg. Donk lè mwen di gran nèg, ou sijè pou yon moun ki gen yon lavi ki chanje e pou enfliyanse lòt moun. Donk pratikman mwen di Bondye mèsi paske nan tande anpil videyo, nan gade anpil moun ki ap pale de siksè ke yo fè, epi sa vrèman motive m pou mwen kapab kreye de bagay. Kreye de bagay ke mwen menm kapab itilize kòm enstriman epi tou pou kapab pataje dè zide ansanm avèk ou menm ki ap swiv mwen kèlkeswa kote ke w ye. Paske rezon an, se paske nòmalman nou se Ayisyen, pa vre? Men si nou se Ayisyen, li enpòtan si toutfwa ke m fè yon bagay ki mache, li nòmal tou pou mwen konseye w. Paske gen yon bagay ke m konprann, ke Ayisyen se yon pèp ki renmen tradisyon. Donk, kòm li renmen tradisyon, gen bagay ke l renmen manje, donk menm lè ke li aletranje, li toujou a la rechèch pou l jwenn yo. Men pafwa l pa ka jwenn yo. E plis ke l pa ka jwenn yo, sa bloke l. Men jodi a mwen te di w konsa ke m p ap ale twò vit ansanm avèk ou. Men pratikman, Ou kapab, ou menm ki ap swiv videyo sa, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w, pou yo kapab konnen tou kòman ke yo kapab kreye yon biznis. Ok! Donk, nou pral pati kounye a la, rapid, nan premye ide a. Nou te di konsa ke yon moun ki fè w kado 100 dola, moun sa, li ba w posibilite pou kreye yon biznis. Sa k fè ke l ba w posibilite pou kreye yon biznis? Paske 100 dola, an kèlke sòt, se yon gran sòm ke li ye. Li se yon gran sòm san ke w pa rann kont. Sa k fè ou kapab di l pa yon gran sòm? Paske ou pral pran l pou achte yon gwo mak pafen, pou achte bèl tenis, oubyen achte bèl rad. Sa yo se pa yo menm ki pi enpòtan nan lavi. Sa ki pi enpòtan nan lavi, se gen posiblite pou w kapab gen otonomi ekonomik ou. Paske 100 dola yon moun fè w kado, olye ke pou ta achte yon pafen ki chè ansanm avèk li oubyen achte yon bèl tenis oubyen yon bèl soulye, fè yon lòt bagay ansanm avèk li. Yon lòt bagay ki kapab pèmèt ke w gen yon rantre. Alò, w pral di m, bon, kòman ke m pral pran 100 dola pou m pral envesti l? Mwen ban m di w yon bagay ki pa anyen dwòl. Paske, pafwa, tande, ou konn nan lari a w bezwen yon sentiwon. Lè w bezwen yon sentiwon, lè w parèt, gen magazen ki vann sentiwon an gwo. Men, pratikman, yon moun fè m kado 100 dola. Bon, premyeman, m gen dwa di, bon, kòm m bezwen yon sentiwon, mwen menm, m kapab ale kote yo vann li an gwo, m achte 3. E 3 sentiwon sa ke m achte, m kapab kòmanse, m pran youn pou mwen, e m plase 2 lòt yo. Lè m plase 2 lòt yo, premyeman, li ban m posiblite ke pou m rantre kòb 2 sa yo ke mwen vann nan, e pa m nan vin sòti gratis. Ou dimwens, m kapab menm fè benefis. Donk, la deja gentan se yon ide ke w kapab kòmanse yon biznis avèk yon ti kras lajan. Men pratikman gen anpil moun ki di, non, non, m pa ka fè sa konsa, paske gade mwen menm ki moun mwen. Ban m di w yon bagay. Anpil Ayisyen konprann ke pliske l tèmine etid li, li nan inivèsite oubyen l fini karyè inivèsitè li, men si w poko gen kòb, ou poko jwenn yon gwo travay, ou kapab kreye yon ti bagay piti. Paske gen yon pwovèb ayisyen ki di se sou bwa kwochi ke w monte pou w koupe bwa dwat. Donk pratikman, se nan zago w ye. Ou pral gade moun ki genyen dè milyon. Moun ki gen dè milyon, ki gentan gen paran yo ki te batay pou yo, ki te kreye richès pou yo, yo menm yo gentan ale deja. Men pratikman ou menm ki poko ale, ki poko menm derape, se ou menm ki bezwen kreye pwòp afè pa w. Donk, jodi a m pa pral pale w de kisa ke mwen menm mwen fè egzakteman, men pratikman nan pwochen videyo a, m pral ba ou kijan ke mwen kòmanse. Epi ou pral kapab wè ke ou pa bezwen anpil lajan pou kòmanse. E apati de la, ou menm w ap kapab fè sa ke ou dwe fè. E answit, gen yon bagay ke mwen vle di, m te di w maten, talè a, e ke yo di ke Ayisyen egoyis, mwen di w se pa tout Ayisyen ki egoyis. Premyeman, mwen menm nan antouraj kote ke mwen ye, mwen gen de moun ki ede m. Lè mwen di ede m nan kisa? Mwen gen moun lè ke m ap fè yon bagay, kou m fè sa m kòmanse l, se de moun ki di, oh! Ou kòmanse l bagay, ah non, m ap vin apiye w. Donk, moun sa yo se de Ayisyen ke yo ye. Donk, premyeman, nou menm ki nan yon kominote, fòk nou panse ankouraje Ayisyen parèy nou ki ap fè yon aktivite. Pa gade sou po l, pa di ke se Ayisyen parèy ou, ou p ap fè sa. Paske lè ke yon Ayisyen ap fè yon bagay, ou sipòte l, ou ba l posiblite pou l rantre plis lajan. E pandan ke l ap rantre lajan, nou menm nan kominote kote ke w ye an, n ap gen plis valè. Paske Jwif yo gen anpil valè Ozetazini, se paske yo menm yo kreye richès yo ansanm. Paske Jwif la p ap kite yon Jwif pou l al achte nan men yon lòt moun. E konsa tou, mwen rive an Frans, mwen rann kont ke Afriken yo vrèman solidè. Donk, mwen rann kont ke yo solidè paske, gade, ou rive an Frans, donk gen fwaye afrikèn, donk fwaye afrikèn, se kote ke tout Afriken ki grangou kapab vin manje. Pou ki rezon yo kreye fwaye afrikèn? Donk, se pratikman yo konnen ke gen dwa gen Afriken ki nan nesesite. E lè ke yon Afriken fè yon biznis, yon lòt Afriken vin sipòte l, vin achte nan men l. Donk se premye bagay ke nou menm nou bezwen etanke Ayisyen, lè ke nou nan yon zòn, yon Ayisyen ouvri yon biznis, nou sipoze al achte nan men Ayisyen sa. Rezon fè ke n al achte nan men l, se pou l kapab kreye richès. Paske lè ke li menm li kreye richès, sa ke l genyen an se pa pou li ye, men pratikman li fè valwa layisyanism. Donk sa se youn nan bagay ke w dwe konnen pou ankouraje biznis lakay. Donk se ke Se sa ke m te gen pou m di w nan premye videyo a. Ou menm ki renmen l, pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk frè w, pataje l avèk pwòch ou jan ke w kapab. Epi abòne sou chèn nan, paske tout videyo nou yo ap sòti sou Gospel RTV. Donk konsa ou kapab branche jan ke w vle, epi pou nou kapab ale vè lavan. Ke Bondye kapab beni w, ke l pwospere w. Pa bliye ke ou kapab kreye yon biznis avèk yon ti kras lajan. Plis, mwen pa vle ba w tout detay yo jodi an, paske nan dezyèm videyo a, mwen pral fè yon etalaj de tout sa ke w kapab kreye. Men tanpri, silteplè, sispann achte gwo mak pafen, sispann achte gwo mak tenis, men kòmanse envesti sa ke w genyen. Piti kou l ye, men se piti piti zwazo fè nich li. Se te frè w, zanmi w, Pastè Juan Bosquet. Ciao, à la prochaine!